Bonjou, byenvini sou Micro Design e jodi an m vin pataje avèk nou kòman, menm jan nou wè tit lan, se kòman nou kapab ekri yon etranje sou WhatsApp, whatever lang li pale a, ou kapab pale avè l sou WhatsApp gras avèk yon aplikasyon ke Google li menm li kreye. Aplikasyon sa se kòman li rele, e se kòman ou kapab itilize aplikasyon sa, èske aplikasyon sa li peyan, ki stil de aplikasyon li ye, nou pral pale tout sa nan videyo. Men avan nou kòmanse, n ap mande w menm ki vizite nou la premyè fwa, premye sa pou fè se abòne avèk chanèl la. Pou abòne avèk chanèl la, li trè senp. W ap voye sou anba, w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, sa pral depann nan ki lang ou konfigire telefòn ou an. W ap klike sou subscribe la oubyen abòne a, epi w ap wè yon ti rapid vit, w ap wè yon ti klòch ki parèt. W ap peze ti klòch la, konsa w ap resevwa tout videyo nou menm ke nou lage sou chanèl la. E deja, m wè w fè l, e m wè w abòne la, m di w mèsi paske w fè sa. E mèsi paske w abòne avèk chanèl la, sa fè m plezi. E m panse kite yon pous ble pou w montre m ke w enterese avèk sa. E n ap site non nan lòt videyo k ap vini yo. Pa bliye kòmante, kòmante, sa k kòmante plis yo. Nan lòt videyo ki pral vini, se non nou ki pral start e lòt videyo ki gen pou lage sou chanèl la. E mèsi avèk ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, sa fè m yon gran plezi. E mèsi avèk ou menm ki toujou ap pataje videyo nou yo a leksteryè, sa fè m plezi toujou. E pou nou te kontinye sou aplikasyon an, e li trè fasil, e nou pral gade. Pou li trè fasil, e aplikasyon an, li pèmèt ou menm, ok, ou sezi dè jestiyèl, ok, jestiyèl kisa li ye, se ke ou ka pran, kite dwèt ou sou yon bouton, tankou si m ap ekri papa, m kite dwèt mwen sou P a, m pa leve l, m al met dwèt mwen sou A a, m kite, m travèse dwèt mwen ankò avèk ti trè k ap fèt la, m al mete li sou P a ankò, e m kite dwèt mwen ankò, m travèse m mete l sou A ankò, rapid vit papa ap tou reparèt sou e li e sou ba de tèks la, ok. Epi kounya la, e rechèch de Google. Si m ta, pandan m ap ekri an la, m ta gon mo ke m pa sezi byen, m pa kwè ladan l. Tankou m ta bezwen ekri e òdinatè. M di òdinatè, kwè se konsa l ekri. Ban m eseye m wè, rapid vit gon ti bouton Google ki la, ki p ap voye w lwen, ki p ap voye w nan pyès paj eksteryè, w ap just klike sou li epi rapid vit l ap parèt sou klavye w la, w ap ka rechèche mo w bezwen an, e w ap tou wè siyifikasyon mo a, kisa mo a vle di, e kòman mo a ekri, kijan òtograf mo a menm li ye. E se konsa li ye sou Google. E twazyèm bagay ke n ap montre w ankò, se envoi direct des résultats. Ok? Envoi direct des résultats. Pa egzanp, e si m ta vle lokalizasyon m. Ok? Oubyen, m fè yon rechèch sou Google. Pandan m sou WhatsApp la, n ap fè rechèch la sou Google. Pandan w sou WhatsApp la, ou pa kite WhatsApp la. Menm jan w ap ekri yon zanmi sou WhatsApp. Epi w ap ekri an, epi zanmi an ta mande m, Mayko, e ki bò yo vann yon machin? E ki bò m ka achte yon bèl machin? Rapid vit, pandan m sou WhatsApp la, m sou Google, m te konn yon machin an USA, oubyen yon machin an Ayiti, whatever kote w ye a, epi w pran w ekri w sou Google, pandan w sou klavye a, epi w wè lokalizasyon, epi w wè adrès la, tout sa, epi w voye bay moun nan dirèk, ok? Ou pataje l bay moun nan dirèk, rapid vit l ap al jwenn moun nan sou WhatsApp nòmalman. Ok? Si w ap gade l la anlè a la, se telefòn, adrès, 99, ri Sen-Dominik, epi Pari, Frans. Epi, sous lan li menm, li se Google, ok? Sous kote l fè rechèch lan, pou l voye bay zanmi an, se Google. E katriyèm bagay n ap montre w se des tonnes de gif, ok? Des tonnes de gif. Sa vle di, yon pakèt gif ke ou menm ka pataje avèk zanmi yo. Tankou yon gif, nou konn sa rele gif, se yon ti bout videyo ki dire apeprè segond, e ki pa rive nan minit. E pa nenpòt ki segond, donk ou pa, yon segond ki egzajere. E se yon imaj tou anime, ou ka di konsa, se yon imaj anime, men ki pa gen, ki pa gen son, ki pa gen son nan, men se yon imaj anime ki dire omwen segond, ok? Sa e, gen plizyè gif ke ou kapab itilize sou aplikasyon sa e ki se gratwi, w ap sèlman bezwen koneksyon entènèt, w ap ka download yo. Apre sa, nou gen recherche d'emoji, ok? Sa se kote ou ka chèche emoji yo. Sa vle di emoji yo nou konnen deja se de otokolan. Nou ka rele yo konsa oubyen sticker. Nou ka rele yo konsa. Imedyatman ou ekri souri. Si m ekri souri, fò tout otokolan, tout emoji ki gen rapò avèk souri yo, yo parèt anlè a la. Ok? E senkyèm bagay n ap montre w se sezi vokal. Pa egzanp, m pale franse. M pale angle. Zanmi m nan pale angle, mwen menm mwen pale kreyòl. M ta bezwen voye yon mesaj vokal ba li. Rapid vit m ap ka fè l. Pandan m ap klike sou Google, epi m ap klike, Mwen se Mayko, kòman w ye? Mwen ta vle zanmi w. Epi rapid vit, Google ap tradui l pou moun nan an angle, l ap di, My name is Mayko, mwen ta vle zanmi w. Ok. L ap voye ba li nòmalman, rapid sou YouTube la. Epi katriyèm bagay m ta vle moutre w ankò se Google Traduction an ki tou sou aplikasyon an, yon kote ke Google Traduction li menm li di w, mwen se Mayko, mwen ta vle zanmi w. Rapid vit, l ap tradui l an anglè voye bay zanmi an, ou menm ou ka tradui l. Lè zanmi an voye di w, ah, yes, of course my friend. Yes, of course my friend. Ok? Ok, ou epi la l tradui li di, oui, bien sûr mon ami. La l tradui li rapid vit. Se yon trè, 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 trè bon aplikasyon. E m envite w al download li kounya. Nou pral moutre w, nou pral prezante w aplikasyon an. E li gen plizyè tèm ke ou ka itilize. Ann al rapid vit, ann al sou aplikasyon an. Avan n al sou aplikasyon an, e m ap mande ou menm ki vizite nou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la. Se grenn bagay ou kapab itil nou, kapab ede nou, se abòne avèk chanèl la. Èske w konn kòman pou abòne avèk chanèl la? Ban m moutre w. Pou abòne avèk chanèl la, li trè fasil. W ap voye je w anba adwat, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe. Sa va depann nan ki lang telefòn ou an li menm li ye. Imedyatman ou klike sou bouton s'abonner a, w ap wè l tan wouj, rapid vit l ap transfòme an gri. Imedyatman l transfòme an gri, w ap wè yon ti klòch ki prezante a dwat li, epi w ap klike sou ti klòch lan, rapid vit w ap aktive notifikasyon, yon fason tout videyo nou lage, w ap resevwa sou telefòn ou, tankou yon mesaj k ap di w Mayko Design li menm li lage yon videyo, e li vrèman enteresan, ou kapab al gade l, e mwen konte sou ou, e deja m di w yon gran mèsi paske mwen fèt fè l la, mwen fèt abòne avèk chanèl la, sa fè m plezi, yon gwo pous ble, e pou moutre m ke ou fè l avèk tout fòs, e sa m fè m plezi, mèsi paske w abòne ak chanèl la, e yon gran mèsi avèk tout moun ki deja abòne, e nou pral rapid vit, nou pral prezante w aplikasyon an. Aplikasyon an rele menm Gboard, e le clavier Google, ok, se Google, deja se Google ki kreye aplikasyon sa, se Gboard, ok, nou klike sou li. Imedyatman nou klike sou li, e nou prale nan, ou ka se la ou pral modifye aplikasyon an, correction du texte, èske ou dakò koreksyon tèks yo, lè w ekri yon tèks ki mal ekri, epi ou wè li menm rapid vit li korije pou ou, espace auto après ponctuation, m aktive l, ok, ok, unique disponible en anglais des États-Unis. Ok, epi n aktive l. Si n ta vle chanje tèm nan, nou ka chanje tèm nan la, n ap koulè, e koulè, nou ka mete pwòp foto pa nou, nan klike la, ou pral ka chwazi pwòp foto pa w, e sou galeri telefòn ou an, e n ale nan galeri, e si n ta vle chwazi pwòp foto pa nou, e. M pran pa egzanp, ok, m chwazi prensès sa, epi nou di, epi n di, suivant. Ok, nou wè deja kijan l ap prezante, nou ka bay, nou ka redwi toujou pou n fè l pi fasil, epi nou di se, epi nou di aplike. La rapid vit e nou aplike tèm nou an, epi nou gen devwa pou nou al sou aplikasyon an, e kounye a pou n al sou WhatsApp, e pou n al tèks nou an, tèm, aplikasyon li menm, li aktive otomatik e sou telefòn nou an, ok. Ajouter un clavier, èske ki lang ou vle chwazi? Mwen m ap chwazi fransè, oui j'accepte, m chwazi fransè, wè, fò w deja wè, klavye m nan li menm, tèm mwen an gentan itilize. Èske ou wè tèm mwen gentan itilize? Si m vle voye mesaj vokal m ka voye l la. Ok. Mwen se Mayko, kòman w ye? Ok, kounye a l di pale mentnan. Mwen se Mayko, kòman w ye dja? Ok, sa se yon egzanp. La, li ale. Men l ap tradui l la paske mwen m pa t aktive l pou tradui. E m panse ou menm lè w fè l, l ap fè l. Si w bezwen moute sou Google la rapid vit, n ale, m bay egzanp, m di polis. M ekri polis. Rechercher. E si n gade anba la, n ap wè la, n ka voye jif tout sa sou aplikasyon. Ok, m chwazi fransè. M chwazi Frans. E m di ok. Kounye a la nou soti sou aplikasyon an, rapid vit nou soti. E nou pral prezante aplikasyon an, nou prale sou e nou pral sou WhatsApp la. Nou pral sou WhatsApp la. Ann al ekri yon zanmi. Nou ekri, ann di egzanp, nou di salut. Imedyatman fò wè klavye m nan li menm li chanje an klavye Google. Ok? Li chanje an klavye Google. Sa vle di la, m ka bezwen ekri yon mo, m di, m ta egzanp di, m ta bezwen di, e, ban m ekri, ban m wè si m ekri Mayko Design, m ta sipoze jwenn li. E sou Google, m ap fè sa. Egzat. Wè? Sa se tout rechèch ki gen rapò avèk Mayko Design. E sa se sit Mayko Design la. E li, m ka voye sit Mayko Design la pi vit, m voye bay demwazèl la, imedyatman l klike sou li, li sipoze monte sou sit Mayko Design la nòmalman. Ok? Ok. Kounye a la nou prale kòman pou voye gif lan, kòman pou tradui, e m panse an atandan, m panse tout sa w ap ka fè yo sou aplikasyon. Se de sa m te pote pou ou, e mèsi avèk ou menm ki te ap tande nou, e mèsi avèk ou menm ki abòne, e m panse n ap retounen pou yon lòt tutoriel, e k ap fè w plis plezi. Mèsi avèk ou menm ki subscribe. Ciao.